kòman nou ye tout moun? Jodi an m fè videyo sa spesyalman pou tout medya ki nan Monwi yo, silvouplè. Tout medya ki nan Monwi yo. M pa bezwen fè okenn sitasyon, men m konnen gen anpil medya ki nan Monwi. Mesye, ban m di nou yon bagay. Nou pa ka fokis twòp pwogram sèlman. Nou pa ka rete nan filme pwogram sèlman. M pa di pou nou pa al nan pwogram. M pa di pou nou pa al filme pwogram. Men, gen lòt bagay Monwi ke nou ka fè. Gen yon pakèt bèl bagay Monwi ke nou ka fè. Oke? Mesye, m konnen Monwi se yon bèl zòn li ye. Monwi se yon zòn apa. Monwi se yon bèl kote. Anpil moun konnen sa, anpil moun ap pale de Monwi. Gen yon seri de ansyen ki nan Monwi, mesye. Gen yon seri de moun ki chè pou nou ki nan Monwi, mesye. E fò n ta kòmanse fè ti chita pale avèk moun sa yo pou n konnen kòman Monwi te ye oparavan, kijan moun Monwi te konn ap viv, kòman Monwi t ap fonksyone, kisa Monwi ka pwodui, kisa Monwi ka fè. Fò nou vann sa yo tou, mesye, se pa nan pwogram sèlman pou nou rete ap filme toutan, toutan, toutan. Fò nou fòme yon gwoup oubyen yon asosyasyon. Epi nou gen de moun nan Monwi ki gen anpil konesans, ok? Nou gen de moun nan Monwi ki gen anpil konesans. Yè m te nan ri Senjan, m t ap fè yon ti pale avèk Mèt Jera, kote ke anpil moun Monwi konnen se yon ansyen direktè ki te fè anpil bagay Monwi nan tan pa l la, men kounye a, gen yon seri de bagay ke l pa ka fè ankò. Men malerezman ke m pa t gen chans pou m te pale avèk li oparavan, li di m ke kounye a l malad, li pa ka pale. E vrèman vre, je m wè l ke l malad. Men gen anpil ansyen nan Monwi, gen anpil pwofesè, gen yon pakèt moun nan Monwi ki gen anpil valè, mesye. Fò n ta kòmanse chita fè ti pale ansanm avèk yo. Lòt moun ap kontan tande yo. Lòt moun ki pa menm moun Monwi ap kontan tande yo, mesye. Nou genyen Pastè Joseph André Rigaud. Se yon moun konnen ki vrèman chevone. Se yon moun ki gen anpil konesans, mesye. Nou ka, mesye, gon seri de bagay ke nou ka fè nan Monwi, mesye. Nou ka al nan mache a, fè ti pale avèk machann yo, en, machann bannann yo, machann polo yo, moun k ap vann sesi, moun k ap vann sela yo, sou kolas la, mesye, en, pechè yo ki nan Chada, ki nan Mole a, ki tout kote nan Monwi, mesye. Nou ka fè sa yo tou, nou ka fè yo. Mwen menm jodi a, m prè pou m kòmanse, e m kòmanse deja, ok? M kòmanse deja. Nou konnen ke gen yon wout sou Chada ke yon pakèt jèn Chada mete ansanm pou yo adokine. Nou ka kòmanse vann pwojè a, mesye. Nou kapab. M konnen nou gen anpil kapasite. Ok? M konnen nou gen anpil kapasite pou nou fè yon seri de bagay ki ap bon pou komin nan, ki ap leve tèt komin nan. Mesye, nou kapab. Ann chanje bagay yo, mesye. Nou pa ka rete sou pwogram sèlman. M pa di pwogram nan pa bon non, men nou pa ka rete sou pwogram sèlman pou n ap filme, filme, filme. Odyans ke nou genyen an, mesye, nou ka chanje gou bouch li. Nou ka chanje gou bouch li, mesye. A, mesye. Gen yon seri de kote nan Monwi, mesye. Zòn nan zòn ki rekile yo, prenons le cas, m ka pran zòn Freta, zòn Laplèn, zòn Greso, zòn Ivwa, Fon Batis, anlè, mesye, nou ka al la yo, gen yon seri de moun ke nou ta bezwen fè yon ti chita pale avè yo pou nou konnen kòman ke yo fonksyone. Mesye, gen de zòn m konnen, mesye, lè moun sa yo malad, se sou pòt yo oblije pran moun sa yo ap vini mouri. Sa yo rele branka, yo mare bwa konsa, epi yo pran mete nat sou li, epi yo mete moun nan kouche sou li, pou y ap desann vini mouri ansanm avèk li, pou l vin pran swen. Mesye, nou ka fè yon pakèt bagay, mesye. Nou ka chanje bagay yo. M pa bezwen di medya k ap filme pwogram nan, men tout medya konsène, kèlkeswa medya ou te ye, kèlkeswa sa ou te ye, mesye. Nou ka fè yon lòt bagay pou mwen, wi, en. Nou kapab, nou ka jere bagay yo. Mwen menm, m gen Monwi an aksyon. M bezwen, mwen menm sèlman m pa ka fè tout bagay. M potko vle tankou mete moun ansanm avè m. Ou konnen lè ke ou mete yon moun ansanm avèk ou, moun nan pa konprann ki sa k medya, imedyatman ke moun nan vin nan medya, li gentan konnen ke se lajan l ap vin fè. Non, medya pa fonksyone konsa. M konnen gen anpil nan nou, nou pa gen sponsò, nou pa gen lajan pou n ta fè yon seri de bagay. Men m garanti nou ke grès kochon an kapab kuit kochon an. Paske mwen menm, lè m te kòmanse nan YouTube, m te kòmanse avèk sa ke m te genyen. M pa t gen anpil abòne, m pa t gen mikwo, m pa t gen kamera. Yon ti telefòn Samsung Galaxy J3 m te genyen an 2020, men jodi a m gen kamera, m gen telefòn, m gen mikwo wireless, m gen lòt, m gen laptop, m gen sesi, m gen sela, bagay, blablabla, nou ka fè yon, kounye a m ka fè yon seri de bagay pou kont mwen, ok? Mesye, nou mèt, mesye, nou mèt rejwenn mwen, ok? Nou mèt rejwenn mwen, n ap fòme yon, m ka di yon asosyasyon, ok? Nan asosyasyon sa a, n ap genyen sekretè ladan l, n ap genyen trezorye, ok? N ap genyen trezorye paske fòk gen rantre. Rezon ki fè m di fòk gen rantre, nou ka pa pale, nou ka pa gen yon desizyon pou nou ale nan yon zòn ki rekile, nou pral bezwen mwayen de deplasman pou nou peye moto, pou nou manje, pou nou fè yon seri bagay. Si nou prale Ivwa, fòk nou genyen moto, fòk nou genyen mwayen pou nou peye moto. Ok, si nou prale Greso, si nou prale Laplèn Oliv, si nou prale Freta, Woso, fòk nou gen mwayen pou nou peye moto. N ap bezwen yon trezorye avèk yon sekretè. Sekretè la li menm la pou li ekri lèt voye bay moun ke nou sible a. Pa egzanp, nou gen pastè Joseph André Rigaud, nou kapab di, n ap ekri yon lèt, n ap voye ba li, n ap mete sijè a. Ok, n ap mete sijè a nan lèt la, epi n ap fè l konnen tèl dat, tèl dat, ke laprès moyizyèn ap pase kote l, ap vizite l. E m garanti w ke l ap vrèman kontan, ok, l ap vrèman kontan, paske li pral pataje konesans li. Lè m di sijè a, pa egzanp, kòman ke yo fabrike kab sa a. Sa se yon kab li ye, ok? Sa se yon kab ke ou kapab pran son nan miksè, voye sou OBS, lè w fè montaj videyo. Nou ka di, chè pastè, kòman ke sijè ke nou pral trete ansanm avèk ou, ke ou kapab ban nou plis eksplikasyon de sijè sa, se kòman ke yo fè kab sa a. Ok, kòman ke yo fè l. Epi li menm li gentan resevwa lèt la avèk tout sijè a, ok, l ap prepare l. Epi tèl jou, tèl jou, nou tout, nou 5, 10, 15 medya, 15 kreyatè de kontni, e nou prale sou lè lye, epi n ap poze l kesyon, tout sa. M garanti w ke se ap yon bèl bagay pou mwen, wi. Si nou antre nan lojik la, ok, si nou antre nan lojik la, m panse ke se ap yon bèl bagay pou mwen, wi. Nou gen yon seri de ansyen pwofesè, nou gen mèt Harry Marseille, m pa konnen si se konsa siyati an ye. Nou ka fè yon seri de bèl bagay avèk mèt Harry. Lise sa la, hein, lise sa la, se yon gwo bagay li ye. Nou genyen pastè Joseph Elites Morvan, tout moun sa yo, nou ta dwe rankontre yo pou yo eksplike nou kòman Monwi te ye oparavan. Men nou pa ka rete nan pwogram sèlman, mesye. Gen lòt bagay nou ka fè toujou. Nou gen paj nou ki viral, 20 000, 10 000, 30 000, 40 000, e gen menm prèske 200, plis ke sa menm, abone. Gen yon seri de bagay ke nou ka fè, mesye. Nou ka chanje bagay yo. Ou konprann? Kolas la, mesye. Nou konnen kisa ki kolas la byen. Hein? Nou konnen kisa ki kolas la byen, mesye. Nou 5, 6, 7 parèt, nou kapab di machann nan pou l fè yon ti pale nou de gwo gwo aktivite ki genyen sou kolas, kòman kolas te konn fonksyone lontan, men kòman l ap fonksyone kounye a. Mesye, nou ka fè sa wi. Mesye, rejwenn mwen. Nimewo m nan pwofil la. Nimewo m nan pwofil TikTok la. Nimewo m ladan. Nou mèt rejwenn mwen, mesye. E kèlkeswa kreyatè de kontni ki nan Monwi la, ou gen yon paj TikTok, ou gen yon paj Facebook, ou pa gen YouTube, yo toujou ap di w konsa ke YouTube pa monetize an Ayiti, ou mèt kreye chèn nan. Rejwenn Monwi an aksyon. M pral fè w fè lajan. Tande? Ou mèt kreye chèn nan, rejwenn Monwi an aksyon. M pral ede w, m pral kenbe men w pou m fè w konnen ke sa ke yo konn ap di a, yo tou pa monetize an Ayiti, se vre, men gen de fason ke nou kapab fè pou l monetize san pwoblèm. E poukisa mwen monetize? Se paske m aplike l. Men ou menm tou ou ka aplike l tou. Depi 2020 m aplike l. M aplike l depi 2020. Poukisa ke nou pa fè sa yo? Nou toujou ap, nou toujou, yo toujou ap di nou ke YouTube pa sesi an Ayiti, nou menm nou pran sa vre kòm yon eskiz, nou pa janm enterese nan kreye anyen. Epi l rete tande n ap tande moun ap fè pwogrè sou rezo. Mesye, rejwenn mwen epi pou nou kapab aranje tout bagay. Mèsi bokou, mesye.